Bonjou tout moun, nou kontan pou n kab retounen ansanm avè w. Jiske la nou aprann sa ki tèm, sa ki stil, sa ki jeu de style, kòman chanje koulè nan yon tèm, kòman chanje l nan yon jeu de style, kòman kreye yon nouvo jeu de style, etc. Men, nou pral aprann jodi a kòman nou kapab kreye pwòp tit pa nou nan espas ki rele stil la la, pou nou kapab kreye pwòp stil pa nou e anrejistre l nan yon jeu de style ke nou pral itilize. Gen plizyè rezon ki ka pouse m fè sa. Pa egzanp, le pli souvan, dokiman legal yo se Times New Roman, tay 12, Interligne 1.5, etc. Yo pa gen la. Men se sa nou pral montre nan videyo sa. Si w poko abòne, n ap mande w fè sa kounya e aktive notifikasyon an pou w pa rate lòt videyo k ap gen pou vini yo. Chak stil sa yo se yon palèt, se yon palèt antye ki fèt de paragraf e de polis. Sa vle di de kòmann ki nan gwoup polis la avèk kòmann ki nan gwoup paragraf la ki fè yo. Pou n ka pi klè, se tout kòmann estanda ki genyen pou n kapab kreye yon dokiman estanda. Men, ou ka anvi kreye pwòp stil pa w, jan m te di l la, oubyen modifye yon stil ki te gentan la pou w kapab itilize l nan youn oubyen nan plizyè lòt dokiman w ap gen pou w kapab trete. M chwazi yon jeu de style nan dokiman sa. M chwazi elegan. Sa m pi renmen nan elegan an la se retrè ki gen nan paragraf yo. Fason retrè a fèt nan paragraf la trè bèl. Sepandan, m pa renmen polis ki nan tèt la e anplis m pa renmen aparans lan tou l twò gwo. Kòman m ka fè sa? De fason ke m ka fè sa. De fason yo, e pral depann de ou menm pou wè kiyès nan yo k ap pi fasil pou ou. Premyèman, m pral redwi tay la, m pral chanje stil ekriti an. Premyèman, m ka fè yon klik dwa sou sa, sou tit la kote m ta aplike l ladann nan. M fè modifye. Bwat de dyalòg sa ki rele modifier le style la, anndan l w ap wè pa gen anyen vrèman ki etranj, se menm bagay yo, se kòmand ki nan gwoup paragraf la, kòmand ki nan gwoup polis la. Anplis de sa, ou ka di w ap itilize bwat de dyalòg ke w itilize, ke w konnen pi byen yo, pa egzanp, ki se polis, ou klike sou format, w ale sou polis, lè sa l ouvri bwat de dyalòg polis la pou ou, w aplike sa w bezwen nan polis la, tout sa ki gen rapò avèk gra, italik, soulinye, etc. Oubyen se pa rapò avèk paragraf, tabilasyon, bòdi, etc. Tout sa a depan de ou menm. Sa se yon bèl fason ke ou ka modifye sa. Yon fwa ou fin fè l, ou jis fè modifikasyon ke ou bezwen fè a epi ou klike sou OK, epi ou fini, otomatikman l ap pran fòm ke ou bezwen an. Men, gen lòt fason ou ka fè sa ankò, ou fin montre Word sa w bezwen an. Lè w fin montre Word sa w bezwen an, lè sa w pral anrejistre l nan stil la menm ki aplike a. Kòman w fè sa? Pa egzanp, m di m pa renmen stil ekriti sa a pou dokiman m ap travay la. Men m toujou renmen fason ke Elegan afiche dokiman m nan pou mwen. Retrè yo, sa vle di, m vrèman renmen sa. Men, tit la twò gwo, m pa renmen polis ki nan tit la pou dokiman m nan tou. Kòman m ka fè sa? Kòm m pa renmen polis la, m ap chanje l. M ale nan polis, m chwazi yon polis m vle, ok, Gabriel la. M ap mete l an gra. Anplis, m ap mete l an koulè. M ap mete yon lòt koulè ladan l. Se fason pou wè enpak la fèt pi byen. Ok. M ap chanje tay la tou. Olye l 36, m ap voye l 28. Konsa. Li refèt, se vre. Men, poukisa m ka anvi chanje sa pou m ka anrejistre l antanke yon stil rapid? Se osi senp ke sa. Sa vle, si mwen menm, kounye a la, nan dokiman sa, m fin fè l, m pa anrejistre l tankou yon tit, tankou yon stil, m p ap ka reyitilize dokiman sa avèk nouvo jeu de style la konplè. Paske nou konnen tout fòmataj ke nou aplike nan gwoup sa, li gen efè sou sa ki aplike nan gwoup stil la. Sa vle di, sa yo gen plis priyorite ke sa yo ki la. Menm lè sa yo pi pwisan an fonksyon de reyitilizasyon, men yon fwa ke w fin aplike nenpòt lòt stil la, ou aplike yonn la, li chanje stil ou an, l ap kenbe l paske li di aske se paske sa ou vin gen anvi dokiman la gen sa pito ki fè w aplike l. Men kòman w ka fè sa? Yon fwa w fini, ou seleksyone modifikasyon w fè nan dokiman lan, ou ale ou fè klik dwa sou tit la, ou di mettre à jour pour correspondre à la sélection. Se sa li ye. Ann eseye avan m fè l pou w kapab wè poukisa w oblije fè sa. M pral eseye kounye a chanje jeu de style ki nan dokiman sa. M prale, m di modifier le style, jeu de style, m chwazi yon lòt. Tout sa m fè, nenpòt sa m fè nan dokiman m nan, li toujou kenbe menm koulè mov la nan tit la, menm lè tout dokiman m nan yon lòt bagay se vre, men li toujou kenbe menm koulè mov la, menm polis Gabriola a, paske se sa ke m te di l ke m vle nan gwoup polis avèk gwoup paragraf la. Gade wè, malgre sa, tout sa l fè, li toujou kenbe l menm jan. Sepandan, jeu de style sa ke m ap itilize la, li menm li gon koulè ki pwòp a li menm. Men le fè ke m te fè modifikasyon an nan gwoup polis la, li menm li kenbe l otomatikman pou le tou. Kounye a, kòman m ka fè pou m ka rann dokiman sa, menm lè m ap itilize l, pou l kab toujou gen menm fòm avèk jeu de style ke m pral chwazi an? M seleksyone l, m ale m fè klik dwa sou li, m di mettre à jour pour correspondre à la sélection. Yon fwa m klike sou li, kounye a nou pral eseye chanje stil la ankò, ale nan modifier le style, jeu de style, m chwazi nenpòt lòt, l ap pran fòm ki genyen nan jeu de style la. Se la li pa pran selon li menm ankò, selon sa m te fè ankò, men si toutfwa m parèt deyò ankò, l ap toujou rete menm jan. Ok, lòt bagay, m ta vle pati sa nan dokiman m nan parèt yon lòt fason. E parèt pou l parèt lòt fason an, m ap gade la, m pa wè l sanble avèk sa m vle la. Ok, m te ka vle l gen ti bwat la, men, m vle l yon lòt bagay ki diferan de sa. M ap eseye fè l, mwen menm, m montre w dabò kisa m vle fè a. Kisa m vle fè, apre sa m ka anrejistre l. M klike sou sa, m di ok, Gabriola, sepandan Gabriola m bezwen an, men kòman l parèt. Men m vle yon Gabriola ki pou parèt ansanm avèk stil nimewo 6 li a. Paske sa li bèl anpil. Jeu de stylistique nimewo 6. Epi m fè ok. Men kòman l parèt. Konsa. Sa, m vle anrejistre l nan espas sa. S on fason, lè m fin ekri nenpòt lòt tèks, pou m ka gen aksè itilize stil sa anlè a la. Anplis de sa, pou m montre w pi kijan l pi bèl, m ap aplike yon lòt koulè ladan l, m ap mete l an wouj, m ap mete li an gra. Konsa. Li pa parèt bèl vrèman, kisa pou dokiman m ap itilize a, men si m fè yon ti ogmante tay la, m panse w ap ka wè omwen sa k ekri a. Ok, se jis pou demonstrasyon, w ap fè sa w vle. Men sa n pral fè a, kisa? M pral anrejistre sa s on fason pou m kapab reyitilize l nan nenpòt lòt dokiman ankò fasil. M seleksyone l, si w seleksyone l, ou seleksyone yon pati konsa, ou vle di konsa se pou karaktè w ap fè mizanfòm nan. Se pa pou paragraf. Pou w asire w ke fòmataj w ap fè a li lye avèk paragraf, nou gen yon kòmand nan gwoup paragraf la ke nou dwe aktive. Lè nou parèt nan gwoup paragraf la, kòmand sa rele afiche tou. Afiche tou, li pèmèt ou wè egzakteman tout sa k fèt nan dokiman lan. Yon espas, yon tabilasyon, tout sa w fè nan dokiman an jeneral ap parèt. Fò m klike sou li, nou wè gen yon pakèt mak ki parèt nan dokiman nou an. Tout mak sa yo k parèt la nan dokiman an. Kounye a m pral seleksyone pati m bezwen nan dokiman an ki se pati sa a. Men fòk m asire ke m seleksyone siy nan tou. Poukisa? Paske si m pa seleksyone siy nan, li p ap rekonèt fòmataj ke m fè nan gwoup paragraf la. Si ou menm ou pa vle fòmataj ki parèt nan gwoup paragraf la, pa gen pwoblèm. Men si ou bezwen tout fòmataj ki fèt nan gwoup paragraf la, ou oblije mete seleksyon sa ladan l. Pou m montre fè efè a, m santre sa. M santre tit la ankò pou kapab wè efè ke tèks mwen an pral genyen an. Yon fwa m fini, m ale nan Autre, m di enregistrer la sélection en tant que nouveau style rapide. M ap eseye ba l yon non la, m rele Jay, konsa. Se jis pou demonstrasyon. Lè m fini, m fè OK. Sa otomatikman pral parèt nan lis la antanke yon stil rapid ki rele Jay. E ou ka reyaplike sa nan nenpòt lòt. Si pa egzanp, anba a la, m ekri Joyeux Noël. Yon fwa m fin ekri Joyeux Noël, bon, m pa bezwen sa ankò vrèman. Yon fwa m fin ekri Joyeux Noël, mwen seleksyone l, m ale nan, m klike sou J. Otomatikman, ou wè tout fòmataj ke m te gen nan paragraf sa, nan pati sa, li anrejistre nòmalman. Kounye a sa m pral fè, m bezwen anrejistre jeu de style sa pou kapab wè efè a. M ale, m klike nan jeu de style. Pa bliye, se toujou menm update ke m te fè a. Men m pral anrejistre sa antanke yon stil rapid. Ok. M di jeu de style. M te konn fè sa deja. M fè anrejistre antanke stil rapid. M ba l yon non. Nan espas ki parèt la, m ba l yon non. M ap rele l Gaby. Konsa. Epi m fè ok. E alèd de sa, si m ale eseye chanje nenpòt lòt stil, m gen aksè a chanje nenpòt lòt stil la. Li pran l nòmalman. Men konsa, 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 konsa. Men pou m fè w wè sa pi byen, m pral ouvri yon dokiman rapid ankò, resan. M fè 3. Ok. Dokiman sa a parèt, m pral eseye aplike menm jeu de style la ki rele Gaby a. M klike sou modifier le style, jeu de style, m ale sou Gaby. E dokiman m nan, ou wè l parèt rapidman konsa, avèk tout tit yo, jan m te mete l avèk Gabriola e koulè mov la ladan l. Sepandan, se toujou endantasyon an, se li m te renmen nan Gabriola avèk polis la. Ou ka fè sa avèk nenpòt stil, ou jis itilize l nan fason ke ou vle a nan gwoup pa w, ou lè fini ou anrejistre l antanke yon nouvo stil ki pou pèmèt ou reyitilize l nan nenpòt lòt dokiman w ap itilize pou ka rann ou fè travay pi fasil. Lè w ale nan modifier le style, jeu de style, ou fè modifikasyon stil ou bezwen, ou ba l yon non, epi ou ouvri yon lòt dokiman, w ap wè se nòmal ke tout bagay fèt fasil, fasil, fasil. N ap toujou ankouraje w itilize stil nan dokiman w pou ka rann fòmataj yo pi fasil, pou rann jounen w pi fasil, pi bèl tou, ansanm avèk Microsoft Word. Mèsi, se te tout sa n te pote pou ou. N ap mande w pataje videyo sa avèk lòt zanmi w, kòmante, ban nou yon like, epi sonje abòne pou kapab jwenn rès videyo yo.